Gade gwosè tach ou dwe akonpli nan lavi w. Gade gwosè yon defi devan w pou w leve. E lè w gade toutotou de ou, se kòmsi w p ap janm kapab leve. Retounen w gen yon vwa k ap pale nan tèt ou. Vwa sa vle fè w bliye si w gen yon kapasite e ki konseye w lese tonbe. Ki pouse w pou w abandone. Si w koute l l ap fè w pèdi, li fè w kwè ke se fini ou p ap kapab avanse. Li konvenk ou pou rèv ou pa reyalize. Pafwa li fè w fè bagay ou pa dwe fè. Men èske sa vle di pou w rete la pou w pa avanse? Non! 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 Men gen yon lòt vwa ki di, menm si w bite, menm si w tonbe, se pou w leve kanpe pou w afwonte, pou w eseye, pou w tante menm si sa pa fasil, menm si se ak dlo nan je w, menm si w ta blese nan batay la, menm si w ta sòti nan yon fanmi ki pa gen non nan sosyete a, ou dwe avanse, ou dwe eseye, ou dwe tante. Se pa paske gen difikilte pou w abandone, non. Se pa paske yo di w non ou p ap kapab pou w rete ap gade. Ou kapab. Kèlkeswa sa moun ta panse mal de ou, avanse. Eseye. Ou kapab. Menm si yo pa ta ba w valè, ou kapab. Ou pa gen dwa lache, avanse. Vrè fòs ou se kapasite w genyen pou w kenbe limyè w menm si w ta nan fènwa. Note byen, pa bese lèbra. Eseye. Avanse e w ap fini pa selebre paske chak moun gen yon segond, yo gen yon minit, li gen yon è. Gen yon jou, gen yon semèn, gen yon mwa, gen yon ane, gen yon epòk. Pa abandone, ou pa gen dwa sa a. Avanse!